Ki prèv ke yo genyen ke m avèk Nego? Ou tonbe sou tèt ou? Pa janm fè m yon bagay konsa, pa janm di m li ankò, tande, m avèk Nego. Ou gen prèv m avèk Nego? Wè, wè, m ap rele w talè. Ok? M ap rele w talè. Ya, n ap fin negosye sa talè. Kisa? Ou kwè sa se ta Michou m wè ki la? Chéri. Wi. Poze. A ou konnen m la m poze. Ou konnen m fyè menn paske m gen yon madanm. Mèsi. Mwen menm tou. A se sa? Wi. Ooh men moun yo. Poukisa w kanpe lwen konsa cheri? Vini. Di m non sa w regle menm pandan jounen an. Te manje? M te manje wi, ou menm? Ah, m pa t tèlman alèz menm. Sa k pase menm ki te fè w pa t alèz? Ah, m panse avèk yon kalite seri de bagay, plis ankò, nan tout bagay sa yo, se ou ki te plis enpòtan ladan yo. Bon, m panse ke nou pale nan telefòn, anyen pa ka enpeche w manje. Men cheri, ou pa menm di w bon, ou panse ke sèl pale nan telefòn nan ka konble yon relasyon? Se vre li pa ka konble yon relasyon, men e pa m bò kote w la. M pa fè anpil tan pou m pa bò kote w, m pa wè pou ki rezon pou sa enpeche w manje. Lè n ap pale nan telefòn, lè m wè ou kouri ap vini, ou kouri fèmen telefòn nan, sa tande, oh, sa pa fè m byen menn. Pa gon nèg k ap dakò madanm li pou yon fanm ke l renmen, pou l wè ke love pa l la pou fanm lan ap pataje l avèk li. Mwen menm tou. Depi w, tande cheri, depi w wè nèg la dakò sa, konn nèg sa pa renmen w. Mwen menm konnen anndan kay la m ye ansanm avè l, si m wè l ap vini, fòk mwen rakwoche telefòn nan paske m pa kab pale sou li. Ok, pa di m foure bouch ou nan pawòl ou non. Pou dat ou ansanm avèk li, ki pwofi ke nou fè? A ou konnen anyen serye nèg la pa regle pou mwen, li toujou di m li pa nan travay, epi li toujou ap sòti l ap fè jounen deyò, li pa janm ban m kòb nan kay la, bon m pa konnen. Ah bon? Ok, lè w ap konpare mwen ansanm avèk li, kiyès ou wè ki fè plis pou ou? Ou fè plis pou mwen. Baby, pa fin fè m parèt tankou gwo vant nan relasyon an non, pou w ap pran kòb mwen okipe nèg la. Non, m pa fè yon bagay konsa. Ok. Antoulèka mwen menm mwen di w sa deja. Mwen vle madanm mwen pou mwen sèl. Ok, m pa pral vin lave rad bay vakabon sal. Men, an palan de sa, èske lè m ap viv nan kay ansanm avè w, pou m fè vye jalouzi, bagay? Cheri, tande. Mwen tout sa w vle, ou fè sakrifis pou mwen. Depi w vle relasyon w stab, pa gen joure ladan l, se bay relasyon an sa li sipoze jwenn nan. Menm jan yon flè ou leve chak maten ou wouze l, nèg la tou, tout sa ou konnen ki kapab fè l plezi, ba li yo. M ap rele w talè. Ok? M ap rele w talè. Ya, n ap fin negosye sa talè. Kisa? Ou kwè sa se ta Michou m wè ki la? Kidonk, sa yo te di m nan se verite sou Michou, pa vre? Bon, se ou pral rive lè pou l ale. M konn sa wi. Apre sa, yo, m gen yon sipriz pou ou, men sipriz la se nan lanmè nou t ale premye fwa, e la nou prale. Ebyen ok, m ap kontan sa wi. Gade monchè, ou konnen m pa ka depoze w. Konn ma wou la. Ok. Ou konnen vye nèg sa jalou. Ok, manman. Ay, ay, ay. Kyèt! Ala manzè ap manje nan de bòl la. L ap manje nan bòl mwen, l ap manje nan bòl nèg lakay li a. Kyèt! M pa vle manzè pran sa m di l yo pou serye non, apa pou l kite vakabon an pou mwen non. Se li vini kote m ap ba l rete anba galeri a. Yon fanm, yo, travay maten midi swa pou ede l, pou ba l sa, tout sa l bezwen nan kay lan. Kounye a se li menm ki still ap twonpe w menn. E poutan ak ki moun l ap twonpe w lan ki serye? Yon ti vagabon, pantalon sou tèt bouda l. So, shit, man. Bonswa cheri. Bonswa. Mesye, yon ti kanpe la, silvouplè. Poko antre anndan. Pa antre anndan poukisa? Jis m pa vle w antre anndan pou nou jis ka fè yon ti chita la pou n pale. Just pran chèz lan epi pou n ka pale. Ok? Pran chèz sa, fè yon ti chita la nou te ka fè yon ti pale. Babe, ban m di cheri. Ou konnen sèjousi nou gen lontan nou pa fè romans, so poko janm tande yon ti mo je t'aime ap sot nan bouch ou. Kòman sa ou pa janm tande mo je t'aime nan bouch mwen? Men non babe. So, e mwen gen yon kesyon pou ou. M ta renmen konnen ke èske ou renmen m a tout kè w? Si m pa t renmen w avèk tout kè m, m pa t ap janm ret ansanm avè w. Ok, baby, ou di ou pa twonpe m, pa vre? Ou di m yon bagay, so ou ansanm avèk Nego? Mwen menm? Nego? Ki prèv ke ou gen ke m avèk Nego? Ou tonbe sou tèt ou? Pa janm fè m yon bagay konsa, pa janm di m li ankò tande, m avèk Nego. Ou gen prèv m avèk Nego? Wè, wè, m ap rele w talè. Ok? M ap rele w talè. Ya, n ap fin negosye sa talè. Kisa? Ou kwè sa se ta michou m wè ki la? Kidonk, sa yo te di m nan se verite sou michou, pa vre? Wè, m konnen l se yon moun ki renmen dispite anpil. M ap tire foto l, m ap fè videyo l. Ou wè la? La, nan videyo sa, pa ka gen manti. Ok. So, Ok. Ou ansanm avèk Nego? Konbyen fwa pou m di w non? Gade sa cheri. Kiyès w wè nan videyo sa? Kenbe l non, m ap kenbe l. Kiyès w wè la? Bon, kote w jwenn avèk videyo sa? M jis gen videyo a. Ou jis genyen l? E ou pa nève non? Sa ka rive m ap pale ansanm avèk yon moun, men sa pa vle di ansanm avè l mwen ye pou sa. Poukisa w t ap fè tout dispit sa yo ke ou pa ansanm avèk nèg la? M pa ansanm avè l, m ka jis ap pale ansanm avèk yon moun, men m pa avè l pou sa. Ban m telefòn nan. So, kòm etan done ke ou te di m konsa ke ou sèmante, so ou pa ansanm avèk nèg ou. M ta renmen apati de jodi an, ou ta sèmante devan pòt kay sa, ou pa janm pile l ankò nan vi w. Kòman m pa janm pile devan pòt kay la? Ou pa janm pile kay sa. E tout bagay mwen m gen andan m p ap pran yo? Gade, ou pa konn sa k te parèt ou. Mwen andedan kay sa, ou avèk ti refrinis. Sa m te achte pou mwen met anndan kay sa, kilòt, frijidè, ou p ap ka pran youn! Mwen di w fè, m ap antre. Ou pa m antre a? Mwen di w non, se non. Ou p ap ka antre andedan kay la. Lage men m. Michou, m di w non, pa kite m fè sa m pa vle fè la non. Sa w vle fè, fè. Bon, Michou, depi lè m. Lage men m. Janm espere l mèsi, m di w non! Lage men m. Ok, kou di. M di w non, Michou, ou p ap ka antre andedan kay la. Sa vle di, so, m ap boule nan solèy, m ap travay maten, midi e swa pou m ba w manje, pou m fèmen kay ba w, pou m meble kay ba w, ou gon ti vagabon k ap fucking koupe w andedan kay mwen ankò, man. Deplase devan kay la, Michou. Deplase, Michou, paske m ap fè sa pou m pa deplase la. Kòman nou ye mezanmi? Ou menm ki se gason, ou menm ki se fi, pa neglije kite yon kòmantè pou 2 moun sa yo. Nan kòmantè wap fè a, dim èske misye byen aji oubyen l pa byen aji. Baw, n ale yon lòt fwa.